Quand il s'agit des animaux, nou konn menm touche yo, nou konn wè yo nan televizyon e nou menm konn fè eksperyans avè yo. Jodi a la m vin dekouvri ansanm avè nou top 10 animo terès ki pi rapid nan mond lan. M swete w ret nan videyo a jiska lafen pou w kapab dekouvri sou chanèl Deblozay TV ansanm avè m top 10 animo terès ki pi rapid nan mond lan. E ou gen obligasyon pou ret nan videyo a jiska lafen pou w kapab dekouvri top 10 animo terès ki pi rapid nan mond lan. Ann al dekouvri yo ansanm avè m. Nimewo 10, Likawon. Quand on parle de likaron, likaron se yon mamifè kanivò ki soti nan fanmi dè kanide ki ap viv nan savann yo ann Afrik, yo ba l yon ti non gate chyen sovaj afriken. Likawon se sèl kanide ki posede 4 dwèt nan chak pat e lòt kanide yo gen 5. Likawon se sèl kanide ki posede 40 dan e w ap jwenn lòt kanide yo gen 42. Likawon gen yon pwa ki sitiye ant 20 e 30 kilogram e li gen yon tay de 70 a 80 santimèt de longè. O debi di ventyèm syèk, yo te kòmanse ap disparèt anpil likawon an Tanzani akoz ke likawon sa yo te gen yon viris kote ke likawon sa yo t ap pwopaje viris la nan tout forè a, ata menm lyon te kòmanse atake de viris sa a. An Tanzani, yo te kòmanse tiye 300 mil jiska rive 500 mil likawon akoz de viris ke yo te posede a. Lè m di w yo te kòmanse tiye 300 mil jiska 500 mil likawon, men toujou gen likawon ki egziste akoz ke yo te jwenn yon antiviris pou te kapab trete yo. N ap jwenn likawon gen yon pwen de vitès de 55 kilomèt pa è. Nimewo 9, Lyèv. Lyèv se yon ti mamifè ki soti nan fanmi Leporidae. Yon lyèv se yon animal èbivò ki soti nan menm fanmi ansanm avèk lapen. Ou kapab wè l sanble ansanm avèk lapen men pou otan li pa lapen, se paske yo soti nan menm fanmi ki fè yo gen resanblans sa a. Yon lyèv se yon lagomòf e li pa yon wonjè, ou kapab diferansye l nan dan ke li genyen yo. Yon lagomòf gen 2 pè densiziv nan machwa li, se sa k fè ou kapab diferansye li nan danti ke li posede yo. N ap jwenn nan literati, Jean de La Fontaine itilize figi lyèv nan plizyè fab ke li te ekri yo. Pa egzanp, Le lièvre et la tortue, Le lièvre et les grenouilles, Le lièvre et la pédrisse ou Les oreilles du lièvre. Nimewo 8, Le lévrier. Le lévrier se yon chyen wo ki genyen pat fin e ki genyen kò soup ki gen yon pakèt bèl plim leve sou li. Le pli souvan, moun ki gade levriye lakay yo se de gran nèg kote ke yo konn itilize levriye, yo parye anpil lajan pou fè kous pou yo kapab fè lajan. Ann al gade eksperyans de vi yon levriye. Yon levriye kapab viv soti nan 11 pou rive nan 13 an e li gen yon pwen de vitès de 40 kilomèt pa è. Nimewo 7, Lyòn. W ap jwenn yon lyòn kouri pase yon mal. Yon lyòn ka pakouri 57 kilomèt pa è pou yon ti distans tou piti de 90 mèt e yon vitès de pwent de 80 kilomèt pa è sou anviwon 20 mèt. Esperans de vi yon lyon se 10 a 14 an. Nimewo 6, Antilòp. Antilòp se yon mamifè riminan ki soti nan fanmi Bovidae ki genyen 4 pat ki gen ti takte ladann e ki genyen 2 kòn trè long. W ap jwenn antilòp toupatou nan forè ann Afrik, poukwa pa ann Azi e ann Amerik di Nò. W ap jwenn jèn ti antilòp ki fenk fèt yo pran yon bon ti tan avan yo mache. Yon antilòp gen yon pwen de vitès de 80 kilomèt pa è, se sa k fè li klase pami 10 bèt terès ki pi rapid nan mond lan. Nimewo 5, Le gnou. Yon gnou se yon èbivò ki renmen viv an twoup e w ap jwenn gnou nan forè ann Afrik. Femèl gnou an rele mawouf e w ap jwenn pitit la ki fenk fèt la rele gawou. Lè ti piti yo apèn fenk fèt, yo mache menm kote a. E lè yo mache menm kote a, sa soti yon danje pou yo. Yo konn kite manman ay pwonmennen e lè yo al pwonmennen yo jwenn lòt bèt ki atake yo tankou lyon avèk leyopa. Lè lyon avèk leyopa atake yo, yo kapab kouri 3 minit senpleman, yo pa gen anpil vitès akoz yo fenk fèt. W ap jwenn manje prefere yon leyopa ansanm avèk yon lyon se gawou, akoz se manje sa a jwenn ki pi fasil lè l fenk fèt li pa ka kouri. Tandiske, pwen de vitès yon gnou se 80,5 kilomèt pa è, se sa k fè li klase pami top 10 bèt terès ki pi rapid nan mond lan. Nimewo 4, Springbok. Springbok se yon antilòp, w ap twouve li nan kontinan Afrik la. Li pa gen diferans ansanm avèk yon gepa, li sanble avèk yon gepa tèt koupe akoz li genyen 4 pat fin epi li gen yon kò trè leje. Springbok sa se yon fenomèn, li kapab sote prèske 4 mèt de wotè. Lè l ap fè yon kous, li kapab detire 15 mèt de longè e li gen yon pwen de vitès de 88 kilomèt pa è. Se sa k fè yo klase l pami top 10 bèt terès ki pi rapid nan mond lan. Nimewo 3, Antilòp Damerik. An Amerik yo rele l Antilocapra americana. Se sèl espès antilop sa a ki twouve l nan kontinan Amerik la. Lè yon antilop ap chase, li toujou jwenn chans jwenn sa l ap chase a, paske li genyen menm koulè ansanm avèk zèb kote li kache a. Li gen yon ti koulè jòn e blan, epi zèb la gen yon ti koulè jòn tou, ki vle di advèsè yo k ap vin jwenn li an pa wè si l kache dèyè zèb sa. Se rezon sa ki fè lè l ap kamoufle, li kamoufle trè byen. Se sa k fè lè yon lòt bèt pati nan dèyè ti piti yo pou l manje yo, depi lòt bèt la kite l antre nan zèb la, li p ap jwenn li fasil paske li genyen menm koulè ansanm avèk zèb kote li kache a. Yon antilòp kapab sote 2,5 mèt de wotè e li gen yon pwen de vitès de 98 kilomèt pa è. Se sa k fè yo klase l pami top 10 bèt terès ki pi rapid nan mond lan. Nimewo 2, Otrich dAfrik. Otrich dAfrik se yonn nan zwazo kourè ki soti nan fanmi Struthionidae. Se yonn nan pi gran zwazo k ap viv aktyèlman. Li gen yon kò masif ansanm avèk 2 pat long epi yon kou long. Li gen yon ti tèt ansanm avèk 2 gwo zye. Li konn vole e li konn kouri anpil tou. Se sa k fè yo klase l pami top 10 bèt terès ki pi rapid nan mond lan. Ou kapab jwenn plizyè femèl ponn ze yo nan menm nich. E lè yo fin ponn ze yo nan menm nich, e sa pa enpeche yo 5 lan kouche nan menm nich lan pou y ap kouve ze sa yo. Nou kapab remake otrich se sèl zwazo ke m site pami top 10 bèt terès ki pi rapid nan mond lan. Li gen yon dire de vi de 50 an, ki vle di li kapab viv pandan 50 an. Otrich se yonn nan espès de zwazo ki pi long e ki pi gran, ki pi lou pami tout zwazo ki egziste nan mond lan. Pwa li peze ansanm avèk gwosè li pa ka enpeche l vole. Li adapte l trè byen ansanm avèk anviwònman li e li gen yon pwen de vitès de 97 kilomèt pa è. Nimewo 1, Gepa. Lorsqu'on parle de quadrupède, ki vle di se bèt ki genyen 4 pye. Ebyen, gepa se mamifè kwadripèd ki kouri pi vit nan tout bèt ki egziste nan mond lan. Pami tout bèt ki egziste nan mond lan, gepa se yon fenomèn. Selon yon analiz statistik yo fè, yo twouve gepa a kapab kouri 70 kilomèt pa è an 2 segonn. Yon gepa gen yon pye ki trè miskle e yon pye ki trè gwo, se pou lè l ap kouri ansanm avèk tout vitès, sitou pou lè l pwal fè yon viraj pou l pa dezekilibre. Yon gepa toujou renmen al chase granm ti maten, ansanm avèk nan aprè midi, lè solèy la pwal kouche. Paske se lè sa l ap jwenn sa l ap chèche a pi byen, lòt yo ap dòmi. Lè m pale de lòt yo ki ap dòmi an, ki vle di se lòt bèt ke l pwal chase yo, paske yon gepa se yon predatè. Yo konsidere l kòm animal terès ki pi rapid nan mond lan, ansanm avèk yon volim de vitès ki atenn a 112 kilomèt pa è. Si la m te mete yon bout nan videyo a kote m te vin prezante nou top 10 des animaux terrestres ki pi rapid nan mond lan. I wa va j'aime videyo a si w te renmen prezantasyon an, i wa va abòne ansanm avèk chanèl la si toutfwa ou potko fè sa. M ap di tout moun mèsi, randevou klase sou menm chanèl la ki se Deblozay TV, babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.